Ou wè ti pye bwa sa n ap gade la, yo chanje fèy chak ane. Gen 4 sezon nan ane a, 2 nan yo pote chalè, 2 nan yo pote fredi. So la ou wè la, tout fèy yo te vèt. Y ap transfòme an jòn jiskaske yo tonbe. Nou menm lèzòm, m vle n wè tèt nou menm jan an tou. Gen moman, n ap gen pou n briye, n ap gen pou n klere, n ap gen pou n limen, e gen moman, n ap gen pou n tonbe down. E dèfwa tou, nou pral gade moun ki akote nou an ap briye, l ap limen, pandansetan nou menm, nou ap dezole. Moun ki anba nou an ap limen, l ap moute, pandansetan nou ap dezole. Moun ki dèyè nou an, li ap limen, l ap klere, pandansetan nou n ap desosye. Nou gen moun ki akote nou an tou k ap devini menm jan. Sa vle di, m vle fè nou konprann se lanati. Nou reprezante lanati. Fò w pa ba tèt w pwoblèm si w wè moun ki akote w la gon siksè l ap fè. Fò w pa ba tèt w pwoblèm si w wè moun ki akote w la gon bagay l ap fè anplis ke ou. Se sa l ye. E se sa l sipoze ye. Ou gon bagay ke l pa genyen. Ou gon potansyèl ke l pa genyen. M garanti w, ou wè lè fredi a fini, ou pral wè sa pral pouse avan lòt yo. Lè sa ap byen fleri, lòt yo yo menm, se lè sa fèy yo pral nan ti kat kat. Sa vle di, bagay la e vice versa li ye. Ou konprann? Nou ka bouje. Pye bwa yo, yo menm yo pa ka bouje. Sa vle di, si nan moman w ap fleri a, nan moman ou bèl la, nan moman ou gen limyè a sou ou a, si w pa pwofite mete l sou lòt ki bezwen l nan, lè tan pa l la li menm kounye a, m panse ke li pral jwi l pou kò l. Se sa lanati pote pou nou apremidi a.